Prière du matin du dimanche 6 septembre 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen adore w, mwen di w mèsi, mwen ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi Seyè paske w te pèmèt mwen te travèse yon bon nwi anba pwoteksyon beni w. Byenke nou te yon ti jan lwen lakay, men pa gen yon kote ke ou pa la avèk nou. Kèlkeswa nou te an pwovens, nou te nan vil, nou te lwen lakay nou, nou te nan lòt lye, ou toujou la ansanm avèk nou, toujou pwoteje nou, paske w se Dye de linivè. Ou Dye omnisyan, omniprezan, omnipotan. Pa gen yon lye ke ou pa kouvri anba pwoteksyon. Nan bon maten sa o Dye tou pwisan, mwen adore w, mwen egzalte non w, mwen leve non w byen wo, mwen beni non w Seyè, mwen di w mèsi paske w te pèmèt mwen wè yon nouvo jou kote mwen te nan yon somèy pwofon ki tou sanble avèk lanmò. Ou pa t kite lènmi an pran kou sou mwen, ou te pwoteje m, ou gen kontwòl tout bagay. Nou di w mèsi pou sa. Mèsi pou gras ou, Seyè. Mèsi pou tout benediksyon ke w te pèmèt mwen kapab jwenn pandan jou, pandan nwit lan e pandan jounen yè ki te pase. Mèsi, Seyè, pou tout sa ou te pèmèt mwen te dekouvri e mwen te kapab fè. Mèsi, Seyè, pou tout aktivite ou te pèmèt nou te fè. Ou te pèmèt nou fè tout bagay an byen, ou pa t kite okenn malè, aksidan rive nou. Jiskaske nou wè nouvo jou sa ki se dimanch, jou pou nou adore w Seyè, jou Senyè a menm. Nan bon maten sa o Dye Toupwisan, nou mande w tanpri souple Papa pran lye de tout legliz yo Senyè, pran kontwòl yo Senyè. Kòmanse netwaye lè la Senyè, voye dè zanj pou kapab pote Sentespri yo pou chak moun ki pral nan lye a pa lye ki sen adore w la Senyè, pou yo kapab gen yon fòs, pou yo kapab gen ankourajman, pou yo kapab santi prezans ou, pou yo kapab gen yon anvi, yon swaf pou yo jwenn prezans ou, yon swaf pou yo adore w. Tanpri souple Papa, nou leve tout lidè eklezyastik yo ba ou. Nou leve tout moun Senyè ki gentan leve maten, ki gentan prepare, gen ki pral nan travay, gen Senyè pou chache pen kotidyen bay fanmiy yo, yo pa kapab retire jou sa kòman yo ta dwe retire l. Men gen tou Senyè nou konnen ki nan preparasyon, ki pral adore w pou yo remèsye w pou semèn nan. Nou mande w tanpri souple Papa, mete fòs Sentespri w sou yo. Kouvri yo Seyè avèk pwoteksyon beni w. Sa ki pral nan travay yo Seyè, ba yo fòs sifizaman pou yo kapab reyalize labè yo. E sa ki pral adore w yo Seyè, kouvri yo avèk prezans Sentespri w, ba yo espri de cheriben kankou de serafen, tankou 24 ansyen sa yo ki antoure twòn nan, k ap di jou e nwi, Sen, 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 se Letènèl ki è Dye, sen, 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 ou merite tout glwa, ou merite tout louwanj. Ba yo menm fòs sa, Senyè, pou yo kapab adore w ansanm avèk zanj yo, pou yo kapab adore w ansanm avèk zanj yo, pou yo kapab kriye ou sen, paske w se yon Dye ki sen. Ou se yon Dye fidèl, yon Dye de bonte, Dye damou, Dye de mizèrikòd, lan a la kolè e rich an bonte. Nou remèt ou jounen sa Senyè, tanpri pran kontwòl sa ki pral vwayaje yo, moun ki pral nan transpò yo Senyè, swa nan bato, swa nan avyon, swa nan elikoptè, swa nan tren, swa nan machin, swa sou cheval, moto, bekàn. Pran kontwòl lavi yo Senyè, voye dè zanj andrese chemen yo o Dye tou pwisan, pou yo kapab sòti byen e rive byen lakay yo o non de Jezi. Tanpri souple papa, mwen konfye mwen nan ou. Konsa mwen leve moun ki malad yo ba ou. Gen anpil moun nan moman sa Seyè ki pa jwenn chans pou yo leve maten an, ki te gentan ale depi nan lasware. Nou menm ki vivan se pa bon nou bon pase yo, se gras ou fè nou. E gen anpil Senyè ki soufri yon aksidan k ap soufri. Gen ki ta leve men, men yo pa gen men pou yo leve pou yo adore w. Gen ki ta kanpe, vole anlè, men yo pa gen pye pou yo mache. Nou leve yo devan w Senyè, glorifye w nan lavi yo. Sa k ap pase pou difikilte Senyè, difikilte fizik, difikilte maladi, difikilte ekonomik. Nou leve yo devan w, o Pè Sen. Tanpri souple Papa, nou kwè nan ou menm, nou konfye nan ou menm, paske se ou menm sèl nou genyen. E ou se Dye ki pa janm pèdi batay, ou toujou la avèk nou, o non de Jezi.